a pa bliye kilè yon fanm fanm. Mwen sot fè diferans ant fi ak fanm, kilè yo konsidere yon fanm kòm etan yon flan. M pral ban nou 3 eleman kle. Si yon fanm genyen l, ou se yon fanm ki rekoni entènasyonalman kòm etan yon fanm. Mondyalman. Ou se yon fanm inivèsèl. Sa vle di kisa? Nou, lè yo di inivèsèl, ou wè linivè, pa vre? Sa vle di kèlkeswa kote w ale w fanm. Se sa m renmen an. M Ayiti, m fanm. M Amerik, m fanm. M vire ann Ostrali, m fanm. M desann, m pa konnen kèlkeswa kote m ale nan planèt la, m fanm. Ou sipoze konn feblès mari w. Ou sipoze konn pwen fò mari w. Ou sipoze ka jere mari w. Fò mari w nan men w. E, medam, gason yo wondonmon, tande. Avan yo dakò lage tèt yo nan men w fanm, menm si w madanm yo, fò w fè anpil. Fò w pwouve tèt ou. M pa mande nou reponn mwen non mesye m yo, men m konnen sa m di a. M p ap di w si w marye yon gason w marye a manman l, m p ap di w sa. Men! Pa meprize manman an. Menm si l pa di w anyen, men si w te ka gade fon kè l, ou ta wè sa k ladan l. Ou fin pran nèg la, se li sèlman w te bezwen, w fin pran l epi that's it, kot manman l? Kot ti sè l la, kot ti frè l la? Se vre w p ap pran yo vin met nan kay la paske yo ka bay pwoblèm, men si y ap soufri yo bezwen yon bagay, ou genyen se ou k ap jere, panse avè yo tou. W ap jere manje bèl manje, gwo gra, epi sa k pi rèd lan, dèfwa, Yo menm yo p ap ankadre moun ki antoure mari yo, men y ap ankadre moun ki antoure yo menm wi. Yo sonje manman yo wi, yo sonje papa pa yo wi, yo sonje frè sè pa yo wi, men pa mari an pa ladan l. Sa vle di, ou nan yon relasyon, ou marye, ou di mwens m pa konnen kèlkeswa tip de relasyon ke w ye. Menm si w wè nèg la pa janm di w anyen, men l gen yon lapenn. Li gen yon bagay k ap manje l. K ap fini avè l. Sitou gen de moun ki kole ak paran yo. Yon bon fanm, fò w ka jere, fò w ka gen zye sou sa yo. Jere fanmi, zanmi. Men yon lòt bagay ankò. Ou se yon madanm, ou se yon fanm, mari w gen yon zanmi, se zanmi mari w li ye, li pa zanmi w. Piyay w ap bay. W ap bay piyay. Ou sipoze zanmi, zanmi mari w. Kit li gason, kit li se fanm. Ou marye a mari w, toutotan se pa mesye a k pou ba w kèk bon kout pye sou kabann nan, anyen p ap pati. Si e pa mesye a k pou fè yon ti apwòch, pa gen anyen. Gade, medam, nou konn sa k pase? Aprann konnen sa a jodi a. Menm si n gen 3 fwa 33 zan depi nou marye avèk mari nou, nou sipoze mete nou nan kondisyon pou mari nou toujou ap file nou. Fò w konn, fò w konnen kijan pou fè mari w mache. Si w pa fè l mache, yon lòt ap fè l mache pou ou. E l ap mache, fò l mache. Anben, ou pa fè djòb ou, yon lòt ap fè l. Please, medam, chache konnen ki bouton ki start mari nou. Ki langaj li pale? Se pa li toutan se li k pou vin sou ou. Se li k pou si l pa konprann ou ap pase pou l ba w ti tap. Konprann? La ankò, menm si ti tap la fin bay, fè, pa fè respè w. Aprann kiltive relasyon amourez ke n genyen. Relasyon seksyèl ke nou enjoy ansanm chak fwa. Anpil fwa medam nou egoyis. Depi bagay la fini pou nou ok. Fatige, pye m fè m mal. Konprann? On lòt jou, dòmi nan je m. Paske ou menm ou fin satisfè, lòt la zafè l. Medam, m priye nou de gras. Anpil divòs fèt. Anpil gason oblije gon lòt patenè sou kote pou kapab ede yo kenbe. Paske yo nan resesyon. Gen anpil gason ki nan anbago. Ou konprann? Medam yo mete gwo rad sou yo, gwo bout kanson sou yo, konprann? Anbago. Lè w fè sa, ou konnen se yon afè, anben se di w di nèg lan, mache, al jwenn yon lòt, al pran yon lòt. Lè sa a, kounye a, lè l gen yon lòt, wi, frè e sè, ede m priye. Satan antre, Satan sesi, Satan sela. Kiyès ki Satan? Kiyès ki Satan? Se ou k voye l, so si gon Satan, se ou k Satan. Gen anpil fwa nou menm pastè n ap ede yon seri de sè priye legliz, an verite si n te konnen rezon k fè n ap ede l priye a, nou pa ta menm okipe l. Nou pa ta menm okipe yo. So please, medam mwen yo, jwe jwèt la byen. Ou la pou satisfè mari w ni maten, ni aswè, ni a midi, ni kèlkeswa lè. Se ou l genyen. Se sou pye w pou l voye ti wòch la, e sou pye mango a pou l voye ti wòch la. Disponib, toujou dispoze pou li menm si w fatige. E mesye m yo, mwen kwè yo gen konsyans tou, si yo wè reyèlman w pa kapab, y ap konprann. Ou konprann? Men, please, pa refize yo, pa pouse yo, pa imilye yo, pa kite yo. Nou sipoze bon seksyèlman medam. Blan ta di, il faut être putain au lit. E sa blan ta di. Lè w a mari w, fò w ka satisfè l nan tout sans. Se pa li menm pou l satisfè w epi that's it non, fò w ka satisfè l. M pa pale a mesye yo aswè a, m pa di mesye yo sa fò yo ka fè tou, sa medam yo nye, so medam fò n ka satisfè mari nou, e sesi nan tout sans, o pwen de vi seksyèl. O pwen de vi seksyèl, pa gon kesyon de fanm ayisyèn, fanm amerikèn, tout moun ki marye yo pa fè sèks? E yo remake ke rezon ki pi fò nan maryaj la se sèks li ye. Paske l 60 pousan. Apre sa tout rès yo se 40. Tout rès yo ansanm wi fè 40. Sèl sèks lan li pou 60. So imajine yon moun ki rantre nan yon relasyon ak yon moun e ke l pa janm satisfè seksyèlman. Medam, Kòm nou pa anpil nou la, m ap ban nou ti nouvèl la, n a kòmanse fè l gaye. M genlè pral fè yon lekòl pou tout fi ki pa konnen sa sa yo rele sèks. Mwen m ka pale de sèks paske m se medsen, mwen etidye sèks menm. M pa gon spesyalite ladann, men si m vle fè yon spesyalite ladann, maten pou aprèmidi m ap fè l. Il y a une façon de faire. Se pa one, two, three sèlman, gen plis ke sa. Fò n konn file mari nou, fò n konn kijan pou n start li.